Se pou nou tout toujou chonje pou nou konfese peche nou yo devan Bondye ki gen tout pouvwa. Ann wè sa pawòl la di nan 1 Jan premye vèsè 9. 1 Jan premye vèsè 9, Men, si nou rekonèt devan Bondye nou fè peche, nou mèt gen konfyans nan li, paske l ap fè sa k gen pou fèt la, l ap padonnen tout peche nou yo, l a netwaye nou anba tout sa ki mal. Vèsè 10, Men, si nou di nou pa t fè peche, nou fè Bondye pase pou mantò, pawòl li pa nan kè nou. Pwovèb 28, vèsè 13, Moun k ap kache peche p ap janm wè zafè yo mache, men Bondye va gen pitye pou moun ki rekonèt peche yo, pou moun ki chanje lavi yo. Vèsè 14, Ala bon sa bon pou moun ki toujou gen krent, krentif pou Bondye, men moun k ap fè tèt di ak Bondye ap wè malè tonbe sou yo.